Nan lè sa nou salye tout zanmi, nou kontan rantre lakay ou, se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. Nou rantre lakay ou pou nou kapab enfòme ou de kòman sa ki ap pase nan senaryo entènasyonal la pou le moman. Donk, jis avan ke nou pale, kòm ou konnen l deja, e ou menm ki panko abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne avèk li. Donk, ou menm osi ki abòne deja, donk ou kapab fè kòmantè, epi si gen kesyon tou ou kapab poze, epi n ap reponn ou. Donk, e jan nou konnen lan, nan moman se kesyon de konfli ki egziste. Nou kapab di le monde en guerre, paske lagè pa fèt jan l te konn fèt la ankò, an tèm de konfwontasyon zam a fe. Donk, le pli fasil pou twouve de pwisans chwazi fè yon gè klasik. Sa pa vle di ke sa fini, kesyon de gè, konfwontasyon, zam atomik, sa pap egziste ankò. Okontrè, se tip de gè ki egziste kounye a, ki se gè klasik ke nèg yo fè an tèm de gè diplomatik, se li menm ki kapab debouche avèk yon gè, avèk yon lòt tibilans ki kapab twouble, ebyen, sekirite mondyal. Donk, pou le moman, kòm nou konnen l deja, e nou te di sa deja tou, e nou fè, m panse ke nou okouran de sa k ap pase, de relasyon diplomatik antre Larisi epi Etazini, m kapab di se yon relasyon ki vrèman degrade, pase administrasyon Trump e Biden nan chwazi entèdi kesyon de bay viza avèk sitwayen ris, sètadi anbasad ki egziste an Risi, non sèlman gen yon diminisyon de kantite de fonksyonè ki te lòt bò a, paske Larisi te bay yon repons tou, te anvwaye kèlke diplomat pou ameriken de retou, men ameriken entèdi kesyon bay viza avèk Ris. Pou le moman, yon sitwayen ris pa ka fè demand viza pou Ozetazini. Donk, Putin reponn li di l ap bay yon repons. Donk, li poko aji, men li di l ap bay yon repons avèk aksyon ke administrasyon Biden nan fè a. Donk, e m kapab di Lamerik kontinye se presyon, tansyon ki egziste nan lamè de Chin, se yon tansyon ki kontinye ap avanse, paske de tanzantan ke Lachin vle montre ke li vle fè yon aksyon e dirèk, men se konsa tou, paske Ameriken tou prezans li trè fò nan lamè de Chin, kote ke gen yon anviwon de 200 kèlke bato de gè. Sa di pou kapab konprann tansyon an ki egziste a kòman l ye, ebyen nan lamè de Chin, nou kapab di Ameriken gen anviwon yon 200 kèlke bato de gè. Donk bato sa yo pa sèlman bato ameriken, paske ou konnen ameriken gen anpil alye, Lafrans, Almay, Wayòm Ini, donk yo gen nan bato sa yo tou. Men la, e Lachin ki son pwisans ki rele pwisans, li genyen plis ke sa yo toujou. Li menm li nan 3, anviwon 300 bato. Donk, sètadi, Lachin gen kapasite pou l kapab fè ekilib avèk pwisans ameriken ki nan lamè de Chin. Kòmsi sa prèske pa ta ka anpeche Lachin fè yon aksyon. Men, sa pral depan. Petèt Lachin ka gen plis kantite. Men an tèm de efikasite, an tèm de sa ki plis fèm, donk sa vle di yon lòt bagay. Men de tout fason, m kapab di w tansyon an li vrèman, vrèman dejenere. Men prezidan Lachin nan, sa ki enteresan de prezidan Lachin nan, prezidan chinwa, misye se yon prezidan, se yon òm de vizyon, yon vizyonè ke misye ye. Misye gentan konprann ke li pa kapab prese kòmsi kanpe nan tèt pou tèt avèk Ameriken pou an tèm de fòs. Malgre li gen yon, m kapab di li gen yon pwisans, prèske yon pwisans enkontestab, paske pwisans Lachin nan li vrèman enòm. Men yo eseye ap panse de fiti, paske rèv misye se non sèlman kontwole ekonomi mondyal, epi se rive premyè pwisans. Depi ke ou kontwole ekonomi an, ebyen w ap rive. Paske depi ke ou gen lajan, prèske tout lòt bagay yo sou latè yo posib. Sof nan syèl. Paske depi ke ou gen lajan, se sof sali prèske ou pa ka, se sof sali ki enposib pou achte. Donk, rèv li se kontwole ekonomi mondyal, donk ki sa l fè? Yo, non sèlman yo deja avanse sou le plan teknoloji, m ka di yo gon teknoloji ki vrèman ap avanse, sitou teknoloji militè yo, men jiska mentnan, teknoloji militè ameriken, li rete enkonparab, li devan, li pli avanse ke yo. Men pandan se tan y ap avanse sou le plan teknoloji e yo gen, y ap prezante pwojè yo gen pou fiti, ebyen, pou yo kapab sipase pwisans ameriken. Se kòmsi y ap travay pou yo kapab avanse, devanse ameriken. Men, Joe Biden tou ki menm ki se yon prezidan malgre laj li, men sèvo l pa granmoun. Se sa ki yon ti kras kapab fè anpil moun pran tan de reyaksyon de kòman Biden aji, de travay li, de pèfòmans li. Donk, Biden gentan konprann travay misye ap fè, e se sa k fè nan, e m kapab di nan pale Biden t ap fè nan semèn dènyè, nan Kongrè ameriken, kote ke li montre ke li konnen entansyon prezidan chinwa. Se sa k fè Biden mande yon kòb, si yo apwouve kòb sa, kote gon pakèt refòm ke li menm li pral fè nan peyi lakay li. Sitou sou le plan de ledikasyon. Donk li di se la pou kapab depanse. Se la pou depanse nan jèn yo pou avni, paske li konn pwojè avni, pwojè fiti de prezidan chinwa. Kòmsi gon konpetisyon, gon batay ki lanse. Kòmsi bagay la vin plis vas pou Etazini, pa sèlman Lachin, Larisi, men li gen Lachin ki yon pwisans ki pa pwisans, ke li nan konpetisyon pou yo kapab lite pou kilès k ap pran premyè grann pwisans. Men kote Etazini ye a la, yon ti kras difisil pou Lachin rapid pase devan. Paske pou yon peyi premyè grann pwisans, gon pakèt eleman ki kontribye e Etazini nan pozisyon li a vrèman e li vrèman lwen e Lachin ap travay tou tout bon pou l pran grann pisans, sa kapab debouche avèk yon gè, yon konfli. E sitou m ap tande yon deklarasyon ke pòtpawòl ameriken an fè, li di ke pi gwo defi yo genyen, pi gwo advèsè yo genyen, se Lachin, kòmsi ki kapab twouble òd mondyal, kòmsi ki ide ke y ap defann dwa moun, yon seri de ide ke ameriken kòmsi devre pou defann dan le mond, ebyen menas yo vin gen kounye a se rivalite Lachin. Paske Lachin ki gon pwisans ekonomik e tou ki vin kanpe anfas yo. Donk kòmsi pou yo Lachin son defi. Sètadi si yo menm yo fè deklarasyon klè ke Lachin son defi, e egzakteman Lachin son defi, e pou yo, e yo menm tou, Lachin pa yon ti peyi, paske si n ap gade nan rankont diplomatik ki te gen reprezantan chinwa avèk reprezantan ameriken, nou kapab santi la se te gen yon kesyon de konfimasyon de pouvwa. Lè n di konfimasyon de pouvwa, ekilib de pouvwa, sa k pase, w ap wè fason ke reprezantan ameriken, diplomat ameriken yo pale avèk diplomat chinwa yo, donk ou santi se de reprezantan de peyi k ap pale. Kòmsi pa gen kesyon tèt a tèt ditou, chak deklarasyon piman bouk Lèzamerik fè, ebyen reprezantan chinwa tou li reponn tou paske la a se de reprezantan de peyi, de pwisans ki t ap pale. Donk, de tout fason, se konsa senaryo a ap debouche la. Donk, pou Liran, e gen minis afè etranjè Iran, iranyen an ki fè yon deklarasyon ki montre ke, m kapab di chèf oubyen militè, pati militè yo, sitou gadyen revolisyon Iran an, yo gen plis enfliyans sou la diplomasi Iran ke prezidan Iran. Sa se yon deklarasyon ke minis dè zafè etranjè a pa ta sipoze fè, men li fè l nan kontèks elektoral paske nan mwen de 2 mwa pral gen eleksyon e an Iran. Sètadi, san wè ke li ka gen yon entansyon oubyen se li pa ta renmen ke prezidan boukle yon lòt manda, men lesansyèl li fè deklarasyon an. Donk, e li fè deklarasyon an nan kontèks tou kote ke gen yon negosyasyon ki egziste antre Etazini avèk Iran sou kesyon de e kesyon nikleyè a, jwenn yon akò. Men, sa fè ou kapab eseye remake ke gen plizyè enstans nan gwoup an Iran ki pa ta swete ke prezidan jwenn yon akò. Se sa k fè kèlke mwa de sela, prezidan te fè yon deklarasyon, li di ke gen yon pati, gen yon staff lòt bò a, kòmsi nan pati pwòp lakay li menm, ki pa ta swete ke l jwenn yon akò. Paske si l jwenn yon akò, akò sa ka nan avantaj li nan kesyon de eleksyon k pral genyen an. Se sa l ye nan politik, pa gen fè kado. Sètadi malgre w tande sistèm nan konsa, depi sistèm nan pa sistèm Chin nan, li pa sistèm ki kay Tonton Poutine nan, paske se 2 towo sa yo ou pa ka souke. Paske sa tèlman difisil, tèlman trè di. Menm avoka k ap defann Navalny, Alexei Navalny, Poutine mande pou y arete l. Menm avoka k ap defann nan, kòmsi tèlman sistèm nan di. Kòmsi avoka k ap defann nèg la sèlman, li sipoze pran kòd. Y ap kreye fason pou yo mete yon dosye ki pa egziste sou li, pou yo mete l nan kòd. Donk, pou wè kòman sistèm peyi sa yo ye. Donk, de tout fason, n ap gade kòman bagay ap mache, men lemonn vrèman menase de yon twazyèm gè. E si gen yon twazyèm gè mondyal, l ap vrèman kritik. Men jiska mentnan, malgre diplomasi a avanse, men nou pa konn kòman yo pral fè pou evite yon twazyèm gè. Paske yon twazyèm gè mondyal, li prèske inevitab. Paske tout tan gen konkirans sa yo, kòmsi gen konpetisyon sa yo, e peyi ki devan p ap janm asepte yon lòt depase l. D'une manière pacifique. L ap prefere fè gè. Men rete konsa gade ke ou vin pran fòs, vin pran plas li, l ap vrèman difisil. E se sa k fè nou ret alakoud, n ap gade sitiyasyon yo kòman y ap evolye. Pou lakay nou Ayiti, jan nou te konnen l, se sistèm nan kontinye ap fè dega, kidnapin pa rete. Jiska mentnan, gen kèlke yon ti gwoup nan opozisyon ki di yo prè pou yon akò òdone, yon depa òdone, donk depi gen yon òdone, kapab gen eleksyon, tout bagay, referandòm anndan l, paske depi w di òdone, gen, se yon chita pale. Donk, men tou sa se yon ti gwoup. Si se majorite a k wè l, bon, petèt nou te kapab di se yon byen pou la Repiblik, paske nan sitiyasyon Ayiti ye a, m panse ke se yon lè pou Ayisyen menm met tèt ansanm, se pa blan k pou fè yo jwenn yon akò, yo menm pou yo jwenn yon akò antre yo menm, pou kapab sove Ayiti. Aprè lè sa pou n kontinye. Se prezidan an ki kontinye ap akize moun, di li prè pou arete moun, li konnen, li sesi, li sela. Donk, sa fè nou sezi, nou wè nan ki dimansyon Ayiti ye. Paske si Ayiti te genyen lajistis, prezidan an, si l pa fè aksyon, aprè manda l, li te sipoze pran kòd, li te sipoze pale. Paske si prezidan pa fè anyen, la prezidan konfime nan konfyolo avèk kesyon kidnapin nan. Aprè deklarasyon prezidan fè a, mwen di sa klè, m pare tout mwen menm. Si pa gon aksyon ki fèt atan li ale, la li konfime egzakteman kesyon kidnapin nan se yon planifikasyon antre sektè e pouvwa an plas la. Paske chak lè l ap fè deklarasyon, men li fè yon deklarasyon ki pli tèrib ke sa l fè deja. Ann swiv ki aksyon k ap genyen. Se zanmi w Chamison le vrai Haïtien. Pa bliye, si w potko abòne ak chanèl la, abòne avè l, sipòte nou. One love. Ke Dye pwoteje w.